M gon zanmi m ki ap vin la, m pral chèche l deyò a. Epi tou wè lè m vin la, fò m jwenn tout bagay, tout bagay fèt, pa kite anyen gaye la. Fò m wè, epi m pa konnen, fò pa fè anyen, men m gode yo tout gaye la. Se sa m di w, m pral sòti al dèyè zanmi m nan. Men wè m gon ti afè, m konnen yon ti gen yon visire, yon gwo ladan l. M pa konn fè, pou fè ti kòmantè. Tande, avan m ap pale, nou granmoun. Woulili, woulili se mache nan lari a, mache nan lari a, tout travay se mwen menm ki pou fè. Men ki mizè m ap pase la mezanmi? Ki mizè m ap pase? Poukisa w te vin nan kwen kay mwen? Ou pa t konnen depi w vin la fò gen bagay pou fè? E, pouki m te fè w? Pouki w te fè m? Pouki m te fè w menm? A, ou te fè m? Epi tou ban m di w bagay, wè lajan sa? Men wè lajan sa? Men kote m ap kite l, m ap kite l anba bagay la. W ap foure bout ladan l, m konnen. Lè m vin la pou wè sa m ap fè, m fè eksprè m mete l la, tande m pral dèyè zanmi m nan, e bat lè l vin la pou m jwenn anba, pou anndan rete pwòp. Gen de pitit pou fè, pito sa te mouri nan pasay. Pito te mouri nan pasay yon fwa wi. Engra, ti bèf. Si m te mouri, w t ap mouri tou, paske tout lajan m ap depanse pou yo. Antoulèka, m pa la, m ap vini tande granmoun. Ebyen mèsi wi, mèsi. Mèsi. Wè m tou pale. Wè m gen yon ti granmoun lakay la, granmoun sa tèlman degoutan. Sa l genyen? Li tèlman pès, wè m pa ka vin ankenn, m pa ka vin an grenn moun lakay la. Depi m vin la, l ap tande m. Wè si m di l sòti la, l p ap sòti non. L ap kanpe dèyè pòt la pou l tande tout sa m ap di. Granmoun sa. Se pa papa w li ye? Sa l ap di la? M ap byen mal montre w granmoun nan. Oh, oh, ban m di w, wè yon ti konsèy m ap ba w. Wè piga w aji mal avè l non. Wè sa m pa renmen avè w la wi. E sa k fè m pa renmen bagay ansanm avè w. Wè, lè w rive w ap wè granmoun. Tande m non pitit. M di w sa, m di w pa aji mal avè l paske se papa w li ye. Si ke ou aji mal avè l, demen si Dye vle ou menm k ap peye sa wi. Menm si w wè l te mèt te pise nan kabann, li te mèt te twalèt nan kabann, ou pa sipoze aji mal avè l. Pou l ap twalèt, l ap pise, m ap lave yo pou li tou. Sa vle di ou menm tou paske se jèn fanm ou ye, ou pa ka pran swen granmoun nan. Menm si l t ap maya fò, se granmoun li ye, ou pa sipoze aji mal avè l. Lè m mete bagay yo anndan, li manje, l bwè, m mennen l lopital, m pran swen l. Se granmoun li ye, ou pa sipoze pale konsa. Ou pral mouri wi. Ann ale. Ann ale. Ebyen dakò, m pa ba w konsèy yo aji mal avè l tande. Pou wè manman derape a pati la. L ap mak mo sal. Se lajan sa li genyen ki fè l ap moute sou mwen, pa vle wè m lakay la. Pou l ay ba nèg manje, ou pa wè, ou pa wè. Ok. M kite la pase se yon fanm ki frekan. Se yon fanm frekan avèk fèy bèk longay la. M mete la. Li pa fè mwen pa menm pa. Kòman w ye la? Ale, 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 m pa di w m t ap vin. Mezanmi, kite m chita non, oh oh. Leve ale. Kite m chita, m chita. Poukisa w fè sa? Pito mwen se konsa, se konsa ye wi. Ah e konsa w ap fè l pase mizè? Lò Djouy vin avè yon eleman la, yon bon kabann la, li fè m sere li kon dra. Ou pa wè si m la. Ou pa fè m rantre anba kabann nan vre. Gade figi mouche a. Poukisa w oblije aji konsa? Yon ba kabann li fè m rantre. Men chita w li ye ou menm. Mwen menm m pa gen kò pou m chita la menm. Ebyen ou prale? M pral banm al gade. Ou sipoze aji avè l byen oh oh. Ou wè koze. Se mizè lap fèm pase. Delè li pran, li pran. Ou pa gen lòt pitit? Non se sèl li wi. Kòm m te di w konsa pa manyen sik la. M pa t di w sik la e pou m fè ji. Poukisa eskize w pa sipoze pale avè l rèd konsa. Leve la. Se pa sa la wi. M pa wè bon jan w ye a non ou wè. Adye mezanmi gen mizè, gen mizè wap pase mezanmi. Tande epi tan nou gen odas. Men kouman ye la. Gad figi l. Lòt jou, lòt jou li banm yon remèd. Pandan li banm yon remèd m pa konn kisa li mete ladan si se ti tolis. Pou m ka dòmi. Gade figi mouche a. Lè mete ti tolis la nan remèd la pou m dòmi, gen lè gen, i gen lòt ti gason ki t ap vin, i gen lòt nèg li ki t ap vin chòy li pou m pa tande. Dòmi pran mwen. Mezanmi, Pandan dòmi pran mwen, yon ti nyaj ap pase nan jan mwen. Lè m reveye, kabann nan mouye. Kabann nan mouye ak pipi, enben, i mache fè moun pou mwen toupatou nan kanton an. E ou menm la, se pa papa w li ye? Ban m di w, granmoun sa se pa yon sèl bagay. Se pa sèl ou menm li gen. Li ta pral kriminèl. Wè mouche sa yon mizè m ap pase. L ap pise. Ou pa gen manman avè w? L ap bwè asoup yo. L ap sesi, l ap sela. Bon m te mete w. Ki mirak? Ou menm wè ou pa. l mouri paske ou aji mal avè granmoun nan. Se papa w li ye, menm si l t ap pise nan kabann, li t ap twalèt, li sipoze aksepte l jan l ye a. E wè wè granmoun sa pa konn jan l pès. E menm si l ye, menm si l lapès, se kenbe l ye. Wè la, depi l tande on moun ta vin la, ou mèt di l sòti la, wè l gen pou l mache sou pwent zòtèy pou l al tande tout. Ou menm ou Ebyen kòman se pa li menm ki peye kay mwen? Ki bagay sa? Kot mouche a, li ban m manje, mwen k ba l manje. Di m non, kote manman w? Se pa li menm ki la ansanm avè w? Si w gon tèt fè mal, se li menm k ap kouri koule tèt ou wi. Li pa di ti l non anyen tou, li pa di ti l manman l mouri nan move kondisyon. Jan w wè la, manman l mouri nan move kondisyon. Ankò ou menm ki koz manman m te mouri. Ankò ou menm Se nan move kondisyon wi. Ou menm pa gen dwa pase mizè avè m. Konsèy fè fè bagay sa tande. E touye m ta touye l. M touye m ta touye l. Ou pran yon sik m sèlman mete l al gentan fre zago l ladan l. Li vale l. Mezanmi! Gade figi mouche a. Tèt chaje papa. Pase la. Mèsi. Al chèche dlo benyen. Pa kapab. Non, ou pa sipoze di l sa, se papa w li ye. Se ou menm k ap peye l. Mèsi. Li met dèyè l sou li. Mèsi. Chèche dlo benyen. Mwen menm m pa t ap kapab, m pa t ap gen kè sa w genyen an menm non. Bon, ou menm kòman w fè nan eta sa ou menm? E wè w wè granmoun sa w pa konnen. Bon se pa yon sèl bagay se yon ti pwazon m ta fout ba li m touye. Poukisa w di sa pou pwazon? Pase le peche m viv. E papa w li ye, ou pa konnen manman w, si manman w mouri, se li menm ki la ansanm avè w, ou pa sipoze aji konsa avè l. Ou wè granmoun sa? M mèt fin leve la, m fè manje a, m mete l la, m mèt ba l manje pa l la. E lè l mouri kounya kisa w pral fè? Fò l antre nan manje ankò pou l al pran manje. Kòmsi li pa janm plen. Ou wè lajan sa espre m fè m mete l la, m t ap tou fout li deyò. Mezanmi, mezanmi, m sezi wi. Sa w gen w sezi a? On lougawou ye. An lougawou rele sa? Bon e touye m ta touye. Ou pran ti sik mete la pou m al fon ti tèt ji ba ou mouche a bwè. M pa t ap bwè l. M pa t ap bwè l paske pou jan w ap pale avèk granmoun nan la m pa t ap bwè l. Ou wè la e mwen k peye l. E mwen k peye la. E wè l wè manje a ap antre la. Ebyen dakò sè m. Mezanmi ban m al fon ti pipi la non. Pa gen kote. Mete l anndan depi w antre.